nou ansanm avèk nou se nan Jan, Jan 14, n ap pran vèsè premye rive vèsè 3. Alò, Jan 14, vèsè premye rive nan 3. N ap pale. Li di, Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place, et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, et je reviens et je vous prendrai avec moi, afin que où je suis, vous y soyez aussi. Bondye beni w maten an. Alò, nou wè se menm jan li di nan Women 8, 31, li di, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Ebyen, e ou wè vèsè a maten an kote sa e Jezi menm ki t ap pale, paske li di croyez en Dieu et croyez en moi. Men se Jezi menm ki t ap pale, ki vle di nou dwe kwè nan Bondye e kwè nan li menm. Men, maten an, mè byeneme, poze tèt ou yon kesyon, e mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon an tou, si Bondye pa t kanpe pou nou, ki kote nou te kapab ye jounen jodi a? Si Bondye pa t kanpe pou nou, èske nou pa t ap gentan pami mò yo deja? Ann pran egzanp, nou menm sèvitè e sèvant k ap sèvi Bondye, lavi nou pa ka fini mal. Rezon k fè lavi nou pa ka pase mal paske nou gen yon pwomès. Nou gen yon pwomès ki sou nou. Ki pwomès li ye? Se kote ke ou wè Jezi li menm li t ap pale, ke li di nou pa bezwen pè anyen, sèlman kwè nan Bondye e kwè nan mwen menm. Lakay Papa m gen anpil plas. Gen anpil kote, m ale m pral prepare yon plas pou nou, e lè m fin prepare plas sa, m ap retounen vin chèche nou. E l di nou, si se te manti, m pa t ap di nou sa. Bondye beni. Ebyen, pwomès ke nou genyen sou lavi nou maten an, se Jezi ale, l ap retounen vin chèche nou. E l di nou kote l ye a, se la nou va ye tou. M pa konn si n konprann vèsè a byen non, paske li di, M ale, m pral prepare yon plas pou nou, e lè m fin prepare plas la, m ap retounen pou m vin chèche nou. E kote m a ye a, se la nou va ye tou. Maten an, mè byeneme, m vle fè w santi byen onivo de sa k ap pase nan mond la, ke kè w pa bezwen kase, sèlman kwè nan Bondye e kwè nan Jezi, delivrans ou deja nan pla men w. E maten an m ap di w, maladi ke w wè k ap travèse nan mond la, ki se maladi kowona ki rann tout bagay paralize nan tout mond la, e se pa yon sèl kote li nan pati nan mond la, li la. Men nou menm k ap sèvi Bondye, nou pa gen anyen pou nou pè, paske nou gen yon pwomès. E m ap di w maten an, si tout fwa ke ou wè, ou te ka, ou rive jounen jodi a, ou mouri aprè midi a, ou pa bezwen pè se lè w ki rive. Paske ou p ap mouri san desizyon Bondye. Si w wè maladi a pase li pran w li touye w, ke sa te kitan ekri nan de pla men Papa Bondye, e l te kitan konnen se konsa pou te mouri, e ou pa bezwen pè, e se dòmi w al dòmi. Paske nou menm kretyen, lè nou mouri nou pa mouri vre, se fèmen n fèmen je nou, nou nan yon kote, o dènye jou a pou nou kapab al ouvè pou n al rankontre Mèt la. Paske kisa l di? Li di, lè ke jou a rive, lè Jezi pral retounen, lè mò an Kris resisite yon premye mò. Ebyen sa fè m santi ke si mwen menm k ap sèvi Bondye, m pa gen anyen pou m pè. E si tout fwa lanmò pase pran m kounye a, m pa bezwen pa paske m konnen lè Jezi ap vini, li ap vin chèche m paske m gen yon pwomès sou lavi m. Maten an m ap di w men byeneme, ou pa bezwen dekouraje, pa kite okenn anyen nan mond la ba w tristès. Pa kite tristès pote w ale. A chak fwa tristès yo ta vle pote w ale, panse avèk ou gen yon sovè k ap veye sou ou. Paske, li di byen, Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. E m di w, se Jezi menm k ap pale. Ou konprann? Gen plizyè demè lakay li. Enben se sa ke ou pa bezwen pè. E l di, je vous ai préparé une place. Et lorsque je m'en vais serai allé et que je vous aurai préparé une place. Ann pran egzanp. E menm jan ou gen yon moun k ap travay nan jaden w. Ebyen, moun sa k ap travay nan jaden w, kisa w bezwen fè? Ou pral lakay ou, w ap retounen, ou pral prepare yon manje pou li. E lè w fin pre, moun sa, li menm kisa l ap fè? L ap travay avèk yon espwa. Paske l konnen gen yon bagay k ap prepare, k ap vin jwenn li. Ebyen, lè ke w al lakay ou fin prepare manje sa, lè w fin fè manje a, kisa w fè? Ou retounen ou pot manje a ba li. E lè sa l fin manje, e lè sa li kontan. Ebyen, se menm jan nou menm kretyen k ap sèvi Bondye, ebyen, le moman ke Jezi di nou, l ale, l al prepare yon plas pou nou, kisa nou bezwen fè? Nou bezwen rete nan travay la avèk espwa. Nou bezwen gen yon asirans. Anyen nan mond sa pa ka anbarase nou. Ebyen, le moman ke sa fin pase, ebyen, Jezi ap retounen pou l vin chèche nou, e se va yon bèl glwa. Lè twonpèt la sone, nou menm ki te deja ale yo, ki t ap dòmi nan pousyè a, ebyen, lè sa nou pral leve pou n al rankontre Mèt la. Men, se pa viv nan levanjil la degrenn goch, se pa viv fason w vle pou konnen, pou di ou anndan, ou anndan se vre, ou nan travay la pou di ou mouri, men ou t ap mennen yon vi degingole, ou t ap mennen yon vi an dezòd, ou t ap mennen yon vi mètdam, ou t ap mennen yon vi magouyè, pou konnen o dènye jou ou pral resisite, non. Paske zòrèy sa ou pap, li p ap tande son twonpèt la. Men pou tande son twonpèt la pou Jezi vin chèche w, fòk ou rete nan chemen an, fòk ou respekte prensip ke l ba ou yo. Maten an m ap di w, sa vrèman ke, sa vrèman tris. Kote pou wè ou ta pral antre nan yon kay ki yon nèg ki omniprezan, yon nèg ki gen fòs, yon nèg ki gen kapasite, ki kapab fè tout bagay, yon nèg ki ka mache sou dlo. Yon nèg k ap pran sou tout soufrans, li pa t pran sa yo pou anyen, pou jounen jodi a, pou wè ou pral parèt nan prezans li avèk de bouch ou mare ki kòman ke ou pral pale devan moun sa a. Eske o dènye jou a, ou pral parèt avèk bouch ou mare, kisa ou pral di? E ou menm ki kanpe anfas yon moun, le moman ke bagay la nan bouch ou, w ap pale avèk yon moun, moun nan pa ka tande kisa w ap di. E ki kòman ke ou pral ouvè bouch ou pou al pale avèk Bondye? Yon Jezi k ap mache sou dlo, k ap fè dè mirak, dè paralize leve mache, dè moun mouri. Kot mirak Jezi te fè nan tan lontan yo, èske jounen jodi a l pa ka fè sa yo toujou? Lè pitit Jayiris la te mouri, Jezi parèt li leve l. E w ap jwenn nonm nan ki te yon kòmandan l te ye. Ki sa l fè? L parèt, l al kot Jezi, l tande de mirak Jezi konn fè. Se pa yon moun k ap sèvi Bondye. Yon bon Samariten. Enben, lè l parèt, li di, Mèt, m vin kote w paske m gen sèvant mwen ki malad. Le moman ke sèvant la malad, kay la paralize. M ta renmen pou al lakay mwen, pou al geri l mwen. Lè nèg la fin pale a Jezi, nèg la revolve. Ke Jezi di, ou mèt kwè m prale. E annapre nèg la di, non mèt, m pa bon dekwa pou antre lakay mwen. Ou mèt sèlman di yon pawòl. Kote w kanpe a, di yon pawòl. L ap jwenn yon soulajman. L ap geri. E nonm 38 an ki te kouche bò pisin nan la. E tout moun te lage kò nan pisin nan, yo leve y ale. E bò pisin nan vin gen plas kounye a, paske tout moun ki geri, y ale. Enben, w ap wè nonm nan li menm rete la bò pisin nan, ki vle di li pa ka leve pou l lage kò l nan pisin nan. E Jezi parèt. Jezi pa di nèg la m pral lage w nan pisin nan. Jezi kanpe bò kot nèg la, li di, Kisa w, èske w vle geri? Nèg la di, Wi, men m pa gen pèsonn ki pou lage m nan pisin nan. Jezi pa di m pral lage w nan pisin nan, li di nèg la leve pran nat ou mache ale. Poukisa li di nèg la pran nat la? Jezi te ka di nèg la kite nat la. Men, fòk ou ale avèk nat la pou chonje kote w soti. Enben, menm jan maten an, jounen jodi a, pwoblèm sa k ap pase a, Jezi ka lonje men l sou li. Men se yon sonday li ye daprè mwen menm. Se yon sonday ke Bondye pa ap pase pou l wè ki nivo lafwa moun k ap sèvi l yo vre. Èske w gen yon kwayans nan li menm? Èske w kwè de sa l ap di yo? Men maten an, mes bien-aimés, m ap di w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou pyès anyen. Tou senpleman, fiske je w sou Mèt la. E se menm jan kote lè Jezi t ap mache sou dlo a, ebyen Pyè te wè l lòt bò. Pyè te di, Mèt, si se ou menm, fè m vin jwenn ou. E Jezi te lonje men te di Pyè, vin jwenn mwen. E le moman ke wè Pyè t ap mache sou dlo a vrèman, Pyè t ap mache, l t ap prale. Ebyen Pyè te rive yon kote ke l te vin pèdi lafwa. E nan pèdi lafwa, Pyè te kòmanse nwaye. E menm jan maten an m ap di nou, mè byeneme, le moman ke nou kite je nou fiske sou Jezi, n ap mache, ann mache vè lavan, ann pa gade dèyè, ann pa gade agoch. E sa apot Pòl te di pèp la. A pèp Korent la ke l t ap pale avèk yo, e l di yo voye tout vye bagay yo jete. Voye tout vye dezi lachè yo jete, yon fason ke pou n mache, e pa voye yo jete yon kote ki pre, ki pou anbarase pye nou sou kous la, paske nou nan yon kous n ap kouri. Men nou bezwen kite je nou fiske sou Mèt la pou n kouri o dènye jou a pou n kapab rive. Ebyen se menm jan maten an, nou bezwen kite je nou fiske sou Jezi. lè je w kole sou Jezi, ke ou p ap gade de pwoblèm yo ankò, ou p ap bay tèt ou pwoblèm de byen materyèl, ou p ap bay tèt ou pwoblèm de sa w ap tande k ap pase, men w ap kite je w fiske sou Jezi, o dènye jou a pou w kapab rive. E le moman ke ou pèdi lafwa, e ou ka rive nan chemen an vrèman, men ou pa ka rive, paske ou pèdi lafwa. Maten an, ann kenbe lafwa nan Bondye. Paske se sa vèsè a di nan Jan 14 vèsè premye, que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en Jésus-Christ. Maten an, mes bien-aimés, pa kite anyen ba nou pwoblèm. Ann debarase nou de tout bagay. Ann debarase nou de tout pwoblèm. Ann debarase nou de tout kalamite. Ann debarase nou de rankin. Ann debarase nou de lògèy. Ann debarase nou de anvye sò, de afè lòt moun. Ann pa gade sou anyen. Ann pa gade tèt nou. Ann gade Bondye, Jezi de Nazarèt la. Paske lavi w pa ka pase mal. Si lavi w t ap pase mal, li t ap pase mal deja. Si maladi kowona sa t ap touye w, li t ap touye w deja. Se pa kesyon ti mas k ap pwoteje nou. Men Bondye la. Bondye konnen nou. E nou nan pwogram Bondye. Maten an. Maten an pa dekouraje. Lavi w pa ka pase mal. Paske ou gen yon pwomès. Ki pwomès li ye? Jezi ale. L ap retounen vin chèche nou. Kote l va ye a, se la nou va ye tou. Ke Bondye beni nou.